se premye fwa nan Nòdwès n ap benefisye asfalt, paske depi 1804, 216 an pase, tout gouvènman k pase yo toujou pase nan rizib. Pa janm gen moun ki panse a Nòdwès. Sèt fwa si, prezidan repiblik la, son ekselans Jovenel Moïse deside pou Nòdwès benefisye de asfalt sa. Se 76 kilomèt de wout ki te ka fè byen lontan, anpil gouvènman pase, men yo te toujou abandone n. Men. Fò dekouvri gwosè travay sa Jovenel e Moïse te kòmanse fè pou peyi Dayiti, kote yo te kòmanse koule alfat pou premye fwa nan wout Nòdwès la, yo te kòmanse fè l, gade byen ki gwosè travay mesye te kòmanse ap fè nan peyi a. Wè nèg yo vin detwi nèg la, vin touye l. Ayiti, Ayiti vrèman. Men yo toujou dekouraje paske nou pa konn gen sa. Bon, sa la kounya la, sa se Getch li ye. Kounya la se epesè asfalt la mwen t ap pran, mwen t ap pran avè li. Kounya la nou, mwen te mezire li, li avèk 10 santimèt nou te pase epesè asfalt la. Se te yon fyète pou. Vrèman, vrèman, ap difisil pou wè gen yon prezidan tankou Jovenel ankò. Byen ke se kounya yo vin ap kòmanse dekouvri kiyès Jovenel te ye, ki gwosè travay ki li t ap fè, li vin twò ta. Ann swiv avè m, gade pou nou wè ki valè travay, ki gwosè travay misye t ap fè nan peyi a. Pa bliye abone vid, pa bliye abone avèk paj la, ak chanèl la pou ka jwenn plis bagay toujou sou paj sa. N ap vin ak plis videyo pou ou.